Yo, yo, Haiti, sa k pase, ou konn sa l ye deja, Amaral Ti Blan nan kay, san brezilyen, kè ayisyen, n ap sipote show Samy, Samy, zanmi pa m, bon bagay, tèt ansanm, one love. Yo, ou wè mwen menm Fredlin François, mwen branche Samy Show, ou wè ou menm, ou oblije branche l, paske sinon, atè m ap woule pou ou. E m panse ke misye se yon modèl, e yon modèl nan nèg ki gen volonte, lè l vle yon bagay li reyalize l. So sipòte misye, like paj misye yo, so follow misye, subscribe nan you channel YouTube misye, ba misye like yo, epi pataje yo nan fason nou kapab ede misye. So sipòte show Samy an, se sipòte Roody Roodboy, se sipòte mizik ayisyèn. One love, se te Roody Roodboy nan show Samy an. Yo, yo, Haiti, sa k pase, ou konn sa l ye deja, Amaral Ti Blan nan kay, san brezilyen, kè ayisyen, n ap sipote show Samy, Samy, zanmi pa m, bon bagay, tèt ansanm, one love. E m panse ke misye se yon modèl, e yon modèl nan nèg ki gen volonte, lè l vle yon bagay li reyalize l. So sipòte misye, like paj misye yo, so follow misye, subscribe nan you channel YouTube misye, ba misye like yo, epi pataje yo nan fason nou kapab ede misye. So sipòte show Samy an, se sipòte Roody Roodboy, se sipòte mizik ayisyèn. One love, se te Roody Roodboy nan show Samy an. One, two, one, two, ah. Hug me, hug me, kiss me, squeeze me. Hug me, hug me, kiss and caress me. Hug me, hug me, kiss me, squeeze me. Hug me, hug me, kiss and caress me. Hug me, hug me, kiss me, squeeze me. Hug me, hug me, kiss and caress me. Hug me, hug me, kiss me, squeeze me. Hug me, hug me, kiss and caress me. Alright. 10 heures passées de 15 bonnes minutes. Bonsoir tout le monde, bienvenue sur la Radio Passion, le 103.3 depuis Brésil, Santa Catarina, Ville Chachin, hein. À l'heure de votre émission, baptisée au nom de Show Samy, hein. Animé par Jean-Paul Samuel, l'homme qui fait la différence au micro d'or, l'ambassadeur de la jeunesse haïtienne au Brésil, hein. Pourquoi pas dans le monde. You got me going crazy, oh. Turn me on, turn me on. Let me hold you, you caress my body. You got me going. Bonsoir Paris, bonsoir Guyane française, bonsoir Haïti. Hug me, hug me, kiss me, squeeze me. Hug me, hug me, kiss and caress me. Hug me, hug me, kiss me, squeeze me. Hug me, hug me, kiss and caress me. Hug me, hug me. Share live la pou nou, silvouplè. Encore une fois, bonsoir tout le monde. Bienvenue dans show pa nou an, nan gwo show peyi a. Pi gwo show ki gen nan peyi Brezil la, nou konnen deja avèk anbasadè a, Jean Bart Samuel, ki nan mikwo a, ki toujou la pou pote bon jan animasyon pou nou. For the longest time we jamming in the party, and you want it on me, pushing everything. Right back and that part of me, yeah. But if you think you were gonna away from me, you better change your mind. You're going wrong, wrong, wrong. Bonsoir Jetro, Jackson. Let me hold you, girl, caress my Laouni, bon bagay. Bienvenue. Se show nou li ye, mesye. Fè sa n vle. Share live la, hein. Girl, caress my body. You got me going crazy. Turn me on, turn me on. Ebyen, medam, mesye, ankò yon fwa, nou trè kontan. Mwen vrèman santi m byen aswè a pou m retounen sou chanèl la, sou chèn sa a, pou nou pote pi gwo anbyans lan pou nou, hein. Ebyen, medam, mesye, trè rapidman, on va auditionner Motivation de Nu Look, hein. Motivation sur la radio Passion à l'heure de votre émission, hein. Nos amis Guyane française, PDG Hugues Castor, hein. Bonswa, bonswa. 10 heures passées de 21 bonnes minutes dans tous nos studios. Nos amis Brésil, comment allez-vous, hein? Bien connecté. Show peyi a, animatè peyi a. Yo di m djòlè. Share live lan pou nou silvouplè. Plus motivation sur la radio Passion dans votre émission, hein. Salutations à Luckinson Design, frérot Billy, Mirlande Louis. Share live lan. Animatè a klere. Gad on cho, hein. Yo di pi gwo animatè ki gen nan peyi Brezil. Yon sèl radyo, yon sèl frekans, yon sèl animatè, hein. Jean-Paul Samuel au micro d'or, mesdames, messieurs. Chaque samedi soir, 10h pou 11h, hein. PDG Luckinson, gen bagay. Woy! Micho a! Yon sèl radyo, yon sèl animatè pou tout yon Brezil, hein? On dirait pas d'autre, hein? L'homme qui fait la différence au micro d'or. L'homme le plus cordial. Salutations à mon frère Origan. Zanmi danfans mwen. Nou pran bagay fè nèg fyè konsa, hein? Gad gwosè on Brezil pou tout on ti animatè fizikman konsa, hein? L'ambassadeur de la jeunesse. Nèg ki fè yo pè a. Mi konpa. L'homme le plus cordial. Tous les samedis soirs, mesdames, messieurs, à 7h, Show Samy en live. Radio Passion avec plus conviction, hein, plus motivation. L'animateur de la jeunesse haïtienne. Lè w jèn nan mikwo, ou gon stil, ou gon jan w fè bagay yo, ou enfliyanse lòt yo. Share live la pou nou silvouplè, medam, mesye. Salutations à Smooth depuis Chachi. Frero Billy, yo t ap mande bagay, mi bagay. Y ap di yo gen bagay, men yo pa konn fè bagay. Samy bèl vokal, l'homme le plus cordial au micro, hein? L'homme le plus charmant, l'animateur complet. Tous les samedis, mesdames, messieurs, connectez la radio, hein. L'homme qui fait la différence sur cette fréquence. Share live la pou nou, silvouplè. Share le live. Salutations à ma grande sœur Marie-Ange Jean-Bart depuis Chachin. Smooth. Gen bagay. Yon anbasadè ki fè anpil moun pè, hein. Rémy Michel! Salutations à Evans Ricardo. Share live lan pou nou silvouplè, pou n ka jwenn anbyans yo. Chak samdi 10è 11è, dimanch menm bagay la. Avèk yon sèl animatè pou tout yon Brezil. Animateur de la jeunesse haïtienne, hein? Pas d'autre. Gade lò, gade lò, Roberto! M santi m nève, hein? Titi Paradis! Lòske m di Jean Paul Samuel au micro d'or, mesdames, messieurs, men bagay, m t ap sere yo. Yo di yo gen bagay, men yo pa ka fè bagay. Share live lan pou nou silvouplè. Woy! Men se pa mikwo a non, se animatè a, se piti a, anbasadè a. Se pa mikwo a, se moun nan. Pas d'autre animateur au Brésil, sauf moi. Sa w gen mwen move konsa? Poukisa w ap fè jès konsa? Ou tankou moun ki toufe sitwon. Ti Jan Wewe Mix. Depuis Brésil, Santa Catarina, ville Xaxim, mesdames, messieurs. 10 heures passées de 35 bonnes minutes dans tous nos studios. À l'heure de votre émission, baptisée Show Samy, hein, avec animateur jeunesse là. Gade yon moun ki ban w live. Piga n lage, plis motivasyon. Alò, medam, mesye, jan ke nou sot tande la, se la fòmasyon New Look, medam, mesye, toujou konsa, sou antèn sa, yon sèl radyo, yon sèl animatè, yon sèl frekans, avèk lòm ki fè la diferans, lòm, e, alò, nou kapab di anbasadè a, ki fè lòt yo pè a. Share live la pou nou, silvouplè. Ebyen, chak samdi swa, 10 è pou 11 è, branche yon sèl radyo, yon sèl frekans, epi yon sèl emisyon, yon sèl animatè pou tout yon Brezil. E si gen moun k ap swiv byen, yo kapab gade logo a, li gen jòn ladan l, epi l gen ble, epi yo mete ti komik lan. Alò, foto m nan mitan an, ou wè animatè a, sa vle di tout Brezil la pou mwen nèt. Ebyen, medam, mesye, mèsi paske nou toujou rete konekte avèk mwen sou yon sèl radyo a, yon sèl frekans lan, avèk animatè jenès la. Do it right de Zenglen, a lepòk Gracia Delva, e Richie Nickenson Prud'homme. Tande sa, hein? Tande sa! Jean-Bart Samuel au micro d'or, l'homme le plus cordial au micro, hein. Le petit Frantz. Gen animatè, gen bagay. Share live la. Merci mon ami. Ça m'encourage beaucoup, hein. Yes, I. Melody M's. Miami represent. Tout tan, tout tan, tout tan, tout tan, tout tan. Miami, ma meuf. Se pa mikwo a, se Samy. Tous les samedis soirs, mesdames, messieurs, Show Samy en live depuis Brésil. Radio Passion. Hello people, Penko Chico. Po, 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 po. Po, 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 po. Pipo, anndan djaz la. Po. Share live la pou nou, silvouplè. Fè lemonn konnen. Alò, vye zanmi nan fanmi yo. Tchenbe, ha, ha. Pa lage, Pipo tchenbe, kenbe. Tchenbe, wa tchenbe. Avec votre animateur, l'animateur de la jeunesse haïtienne, l'ambassadeur. Animatè k fè yo pè. M ap salye yon gran fan, Walnick. M ap salye Walnick k ap gad live la. Don't give up the fight, say game of life, baby. Oh, baby, gotta do it. Yo t ap mande cho, men cho. Kounya si yo pa ka kenbe l nan pla men yo, sa se pwoblèm pa yo. Oh, baby, gotta do it. Yo di yo gen bagay, men yo pa ka fè bagay. Bagay la di, men piga n chanje. Epi kòm koreksyon, je ne suis pas un animateur de compas, mais je suis un animateur complet. À vrai dire, m ka fè anpil lòt bagay sou kèlkeswa ritm mizikal la, hein. E la yo limite tèt yo a, wi. Yon sèl animatè pou tout yon Brezil, pou tout yon eta, hein. Tout Brezil la nèt konfime. Prezidan Roody Roodboy konfime. Amaral Ti Blan konfime. La jeunesse. Men animatè jenès la. Nèg ki pi jèn nan mikwo pou le moman. Epi ki gen plis vibe. Lè w gade yon jèn animatè konsa, epi sponsò kòmanse antre sou li, lajan kòmanse fèt, y ap gen pwoblèm. Pa gen lòt animatè ke anbasadè a. Non sa fè vibre le monde. Epi gade yon souri, yo ka fè l, yo eseye wi. Antouka, mesaj la rive, la jeunesse konfime, hein. Frero Billy share live la, Rigann, m ap kraze Brezil aswè a. À l'époque, Gracia Delva et Richie, Nickenson Prud'homme te nan Zenglen, se te tout à fait normal, hein. Do it grind. Limyè, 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 limyè. Alo Toto fè limen limyè yo. Easy, easy. Konpa! Woy! Toto fè limen limyè yo. Toto fè limen limyè yo. Limyè, limyè, limyè. Nos amis Florida, bonsoir. Nos amis Chili, rele anmwe! Share live la, share live la. Mi animatè jenès la. La jeunesse leve men nou, leve men nou, leve men nou. Djaz la ap jwe, djaz la pi gade lo Niki, men konpa. Do it right. Mizik sa sòti an 2002 sou album Zenglen nou pèdi fren. Gade yon show. Yo t ap mande pou mwen, men mwen. Radio Passion le 103.3. Salutations à notre PDG Hugues Castor depuis Guyane française. L'animateur de la jeunesse haïtienne. L'homme le plus jeune au micro, hein. Si w renmen sa k ap fèt la, share live la. Epi rele zanmi w, di w gon gwo show anndan Brezil avèk yon animatè ki piti fizikman, men lè l ap met vibe, pa gen pou li, pa gen pou li. Leve lèmen, leve lèmen, leve men yo silvouplè. Walnick, ou t ap mande pou Samy, men mwen. Yo gen bagay, men yo pa konn fè bagay. Lemond branche, la Dominique branche. République Dominicaine branche. Gade yon show. Jolivet Italien. Men show a. Yo di m w ap fè bagay la Guyane. Enben mwen menm Brezil m responsab sa. Gade tout yon Brezil. Pou Samy, hein. Share live lan silvouplè. Epi ban m love la. Animateur de la jeunesse haïtienne au Brésil, hein. Confirmé. Il n'y a pas d'autre. L'homme le plus cordial au micro d'or, hein. L'homme le plus charmant, hein. New style, new style. Communication, c'est ma passion, hein. New style, new style, new style. Gade lòk nou mikwo, hein. New style. Salitasyon a Clifford. Di yo t ap chèche yo jwenn. Èske nèg Koulitiba yo tande, hein? Gade kote yo pèdi, hein? Clifford, yo t ap mande bagay, mi bagay. M ap salye gran fanatik mwen Lima. Li p ap pa la, hein? Yo di yo gen bagay, men yo pa konn fè bagay. Animatè jenès la. Do it right, do it right. Don't give up the fight of life, baby. Oh, baby. Gotta do it. Do it right. Do it right. Don't give up the fight. Don't give up the fight. It's a game of life, baby. Oh. Gotta do it. Do it right. Do it right. Don't give up the Don't give up the fight. It's a game of life, baby. Gotta do it. Do it right. Do it. Don't give up the fight. Gotta do it right, mesdames, messieurs, sur l'antenne de la Radio Passion, le 103.3, avec votre animateur Jean-Paul Samuel, l'homme qui fait la différence au micro d'or, l'homme le plus cordial, epi se youn animatè de la jeunesse haïtienne. M se sèl nèg ki pi piti nan mikwo isit, à travers le monde, alors, pou n di pou kominote ayisyèn nan, pour la culture haïtienne. Alors, ebyen, se mwen menm ki gon vibe ki anraje tou. Fò m di nou sa, Labib te di gon Samuel k ap vini, l ap vin fè anpil bagay. Deja, Amaral Ti Blanc nan kay san brezilyen, kè ayisyen, n ap sipote show Samy, Samy, zanmi pa m, bon. Ok, jan ke nou di l la, e donk nou se sèl animatè ki pote pi gwo vibe nan peyi a la, yo konnen, Brezil konnen l, tout moun konnen l. Menm Fredlin François. Ok, so, mèsi, pataje live lan pou nou silvouplè. Branche l, paske sinon, atè m ap woule pou. Yo! Ou wè mwen menm Fredlin François, mwen branche Samy Show. Ou wè ou menm, ou oblije branche l. Paske sinon, atè m ap woule pou. E m panse ke misye se yon modèl, e yon modèl nan nèg ki gen volonte, lè l vle yon bagay li reyalize l. So sipòte misye, like paj misye yo, so follow misye, subscribe nan you channel YouTube misye, ba misye like yo, epi pataje yo nan fason nou kapab ede misye. So sipòte show Samy an, se sipòte Roody Roodboy, se sipòte mizik ayisyèn. One love, se te Roody Roodboy nan show Samy an. Sipòte show Samy an, se sipòte Roody Roodboy, nou konnen ki se prezidan de la jeunesse. A vle di, e pa mwen ki di l mesye, fò n aprann sa, hein, respekte yon jèn. N ap chache pwoblèm. Pou sa k genyen, n ap chache pwoblèm. Epi prezidan Roody Roodboy di l. Kisa nou fè? One, two, one, two, ah. Hug me, hug me, kiss me, squeeze me. Hug me, hug me, kiss and caress me. Hug me, hug me, kiss me, squeeze me. Hug me, hug me, kiss and caress me. Hug me, hug me, kiss me, squeeze me. Hug me, hug me, kiss and caress me. Hug me, hug me, kiss me, squeeze me. Hug me, hug me, kiss and caress me. Alright. 10 è pase. passé de 51 bonnes minutes dans tous nos studios, mesdames, messieurs. La radio Passion, le 103.3 depuis Brésil. Santa Catalina, dans ville Xaxim. À l'heure de votre émission baptisée au nom de Show Samy, hein, avec l'ambassadeur de la jeunesse haïtienne, l'animateur de la jeunesse haïtienne. Kitem Viv de T-Vice. Enjoy. Men konpa. Epi notez bien, pran nòt. Je ne suis pas un animateur compas, mais je suis un animateur complet. Si ou pa konprann, chèche konprann. La formation T-Vice avec la voix de Roberto. Share live la pou nou silvouplè. Mi animatè jenès la. Jean-Paul Samuel au micro d'or pour votre ambiance, mesdames, messieurs. L'homme qui fait la différence. Share le live. Clifford, mi bagay. Avèk animatè pa w la. Rigan, m boule Brezil. Nos amis Chaching, bonsoir. Ou menm ki apèn branche radyo a, m ap raple w ke w sou 103.3, Radio Passion, à l'heure de votre émission, hein. Baptisé Show Samy, hein, avec votre ambassadeur, hein. L'homme qui fait la différence. L'homme le plus cordial. Yo di piti a chèlbè. Li gon jan l ri nan mikwo. Gon jan l fè l. Tous les samedis soirs, mesdames, messieurs, à 7h, une émission nul n'autre pareil. Avec l'homme merveille. Kote m ta ye? Avec animateur de la jeunesse haïtienne. L'homme merveilleux, mesdames, messieurs. M ap fè mèvèy. Se pa animatè vèy yo. Jean-Bon Samuel, l'homme merveilleux, hein? La radio passion. Jimmy François, on fait désordre, hein? Gade, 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 fanatik yo. Djaz nou bon, albòm nou bon. Nou pral ouvè lekòl sou yo. Tout moun de men anlè konsa. Tout moun de men devan konsa. Share live la pou nou, silvouplè. Ouvè kò nou. Ayibobo nou. Avec animateur de la jeunesse haïtienne. L'homme merveilleux. Woy! La formation T-Vice. Di m kòman nou branche, ki kote nou ye? Yo di m cho sa kouvri la Dominik. Nou pral gaye pay sou yo. Fidji, mi bagay. Gaye pay sou yo. Ti mesye, nan, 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 gaye pay sou yo, nan, gaye pay, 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 wo! Èske n pare? Nou pa fatige, nou sou pare, nou renmen konpa. Nos amis Chili, share live la. Fanatik Samy yo, fanatik Samy yo, yo pa konn fatige non. Miria. E konsa yo ta renmen fè l. Yo pa gen vibe sa. République Dominicaine, balancez la main. L'animateur de la jeunesse haïtienne, Jean-Bon Samuel. Animatè a dous tankou siwo myèl. Ou t ap mande pwoblèm, mi pwoblèm. E pa mikwo a, e Samy l ye. Daniel Philippe, fè afè w. Pascal Multiservice depi Chachi, youn nan gran sponsor. Gazman Lòja, men bagay. Mesye yo di bon m santi m fache. Pi gwo animatè peyi a. Nan Brezil pa gen lòt. E sa yo pa vle tande a. Pataje live la. Tande slogan, animateur de la jeunesse haïtienne, hein. Si nou gade byen, n ap wè ke m pi jèn nan mikwo, hein. M bezwen anpil love. Leve lanmen. Leve men yo silvouplè. Pour la correction, mon ami, je ne suis pas un animateur konpa, mais je suis un animateur complet. Pran nòt sa, hein. Konpa m fè menm bagay la, rap kreyòl se sa nèt. Gad yon animatè polivalan, hein. Brezil twò piti. Pidji, cho a e pou ou l ye tonton, vin fè sa w vle. Ay ay ay, vin fè sa w vle paske cho a e cho pa w li ye gason m, fè sa w vle ladann, jan w vle, lè w vle, paske isit Brezil pa gen lòt animatè ke Jean Bart Samuel. Tout le monde le sait, hein. Ok, e donk jan ke nou sot tande a la, se te T-Vice, medam mesye, Kite m viv. Alò nou trè kontan ankò yon fwa paske nou toujou konekte avèk Show Samy an, youn nan pi gwo show ki gen anndan peyi Brezil. Merci pour votre fidélité, mesdames, messieurs. Yow! Ou wè mwen menm Fredlin François, mwen branche Samy Show. Ou wè ou menm, ou oblije branche l. Paske sinon, atè m ap woule pou ou. Ou wè mwen menm Fredlin Ou wè Yow! Ou wè mwen menm Fredlin François, mwen branche Samy Show. Ou wè ou menm, ou oblije. Yow! Ou wè mwen menm Fredlin François, mwen branche Samy Show. Ou wè ou menm, ou oblije branche l. Paske sinon, atè m ap woule pou ou. E m panse ke misye se yon modèl, yon modèl nan nèg ki gen volonte lè l vle yon bagay li reyalize l. So sipòte misye, like paj misye yo, so follow misye, subscribe nan you channel YouTube misye, ba misye like yo epi pataje yo nan fason nou kapab ede misye. So sipòte show Samy an se sipòte Roody Roodboy, se sipòte mizik ayisyèn. One love. E pa mwen k di l tonton. New Look, Sent Sesil, e la m pral pale avèk nou. Luckenson Design, gen bagay. Alò fò m raple nou ke m pa sèlman yon animatè, m se yon atis, m se yon kaligraf. Epi gen anpil bèl bagay k ap fèt atè a la. Nou p ap pase nan nivo teyat la, men nou prale nan nivo fim. Yo di m gen bagay k ap kwit. Èske nèg yo ap ka kenbe? Gad yon ti Samy sa pou tout yon Brezil. Jodi an nou te nan repetisyon pou fim k ap sòti an. Gad yon aktè serye hein. Nan tout peyi dan lemonn yo konnen ke yon atis se vwa yon nasyon ke yo fè anpil konfyans. Menm lè kè n pa kontan, menm si gen pwoblèm familyal, depi lè a rive presyon ou pa, fò n al pèfòme. Nou pa janmen repoze. Maestro Billy, yo di gen bagay ki nan kwizin nan. Madam Billy kòman n ye? Yon aktè, yon atis, yon kaligraf. Epi fò m di ti animatè a, m pa sèlman ka anime konpa, m ka menm fè yon emisyon evanjelik, m ka anime rap kreyòl. Anfen, m s on nèg polivalan hein. Epi gade nan lòt show, n ap wè tablo yo e mwen k fè yo. Meri a. Nou pa janm gen tan. Premye janvye. gen tan. Nou pa janm gen tan. Sen Valanten manje yon ti chokola. Pa janm gen tan. Men nou pa janm gen tan. Ala n pa janm gen tan. Pa janm gen tan. Tous les samedis soirs, 10h pour 11h, mesdames, messieurs, sur l'antenne de la Radio Passion, le 103.3 depuis Brésil, Santa Catarina, avec votre animateur Jean-Baptiste Samuel, l'ambassadeur de la jeunesse haïtienne au Brésil, l'animateur de la jeunesse haïtienne. Animatè k pi jèn nan moman la e k gen plis vibe. E sa yo pa renmen tande a. E ri sa yo renmen an. Y ap imite m. Y ap di m pa gen bagay. Nou konn fè bagay. Nou gen bagay. Sexy chérie. Nou nan wi. Sexy, tanpri ban kouraj pou n kontinye pase mesaj. Pou ki pa pran dè mizisyen, pwoteje n kont sendenden. Sexy, tanpri ban kouraj pou n kontinye pase mesaj. Pou ki pa pran dè mizisyen, pwoteje n kont sendenden. Ou ki patwòn nou, se ou k defans nou. Kontinye ba nou kouraj pou nou pote bon mesaj. Se ou ki manman nou, se ou pou pwoteje n, klere limyè sou chimen nou, pou nou mache pou pi devan. Sent Sesil, tanpri ban kouraj. Epi m ap raple nou mesye, kèlkeswa atis ayisyen k ap rantre o Brezil, depi w pa jwenn ak Samy, depi yo pa pase nan cho Samy ou santi yo pa byen pase nan Brezil. Larivyè. Se Cécile chérie. Nou travay anpil wi. Epi n saj. M pa gen vokal pou m chante, sa w wè m ap fè a, e sa sèlman, hein. Pote mesaj la, mete bon jan animasyon, hein. Pou ou menm ki apèn branche, ou branche Radio Passion, le 103.3 depuis Brésil, avec votre animateur Jean-Baptiste Samuel, l'homme qui fait la différence. Epi slogan an, animatè jenès la, animateur de la jeunesse haïtienne. Gade mwen menm sa, hein. M gon fason m ri nan mikwo. E sa mesye yo renmen an. Epi e mwen k pa bon wi. Se sezi, gad sa w fè. Bon, nou debake nan vil la, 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 sa ye, ala ti konpa kreyòl. Devan. Opa. T-Vice. Opa. La familia Djakout Opa. Carimi. Hey. Opa. T-Vice, Ti-Gapsi. Salutations à Charlie. Merci pour votre fidélité, hein. Pa bliye share live lan pou nou, silvouplè. PNC, on the MIC. Showbiz FM. Se Cécile, tanpri ban kouraj pou n kontinye pase mesaj. Pou ki pa pran dè mizisyen, pwoteje n kont sendenden. Se Cécile, tanpri. Charles, ou bezwen lòt prèv ankò? Y ap kòm on piti byen nan yon mikwo, epi ou bezwen wè lòt prèv ankò? Men koulè a. Sent Cécile, medam, mesye, e de Nu Look, nou konnen, e pi gwo emisyon ki gen nan peyi Brezil, se pa lòt show, se show Samy an, e m aprann ke, e pa. Yo! Ou wè mwen menm Fredlin François, mwen branche Samy Show. Ou wè ou menm, ou oblije branche l. Paske sinon, atè m ap woule pou ou. Yo, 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 Ayiti, sa k pase? Ou konn sa l ye deja, Amaral Ti Blan nan kay, san brezilyen, kè ayisyen, n ap sipote show Samy, Samy, zanmi pa m, bon bagay, tèt ansanm, one love! E m panse ke misye se yon modèl, e yon modèl nan nèg ki gen volonte, lè l vle yon bagay li reyalize l. So sipòte misye, like paj misye yo, so follow misye, subscribe nan you channel YouTube misye, ba misye like yo epi pataje yo nan fason nou kapab ede misye. So sipòte show Samy an, se sipòte Roody Roodboy, se sipòte mizik ayisyèn. One love, se te Roody Roodboy nan show Samy an. Mini! Ebyen, medam, mesye, jan ke nou toujou di l, randevou a se chak samdi, dimanch, pa neglije fè sa, piske nou bezwen prezans ou. Tropicana d'Haïti. Share live la pou nou, silvouplè. Deja 11 è pase de 12 bonnes minutes dans tous nos studios, mesdames, messieurs. Presque la fin. Show Samy an depi Brezil, Santa Catarina, depi Xaxim, tou prè a Chapeco. Nou pa gen menm lè avèk Florida. Nos amis Florida, pa bliye, share live lan. Epi nou bezwen sponsor pou nou avanse plis paske nou gon jèn animatè konsa, yon jèn ti flannè konsa, k ap bay bon jan animasyon konsa. Imajine nou nan 5 ane pli ta, kòman ke bagay la pral ye. Alò nou bezwen sipò chak grenn moun. Nou bezwen sponsor hein. Paske gen avni hein. Eske m manti? Si m manti di m manti. Sèl jèn animatè ki gen nan moman. Epi l gon jan l fè l. Mph ya rayi w wi piti. Men ri a. Pran sans nou de Tropicana d'Haïti, mesdames, messieurs, sur la radio Télé Passion FM, le 103.3. Depuis Brésil, nos amis Paris, Florida, Miami, kòman nou ye? Chanchele, Chapeco, men cho a, men cho a. Mon ami Walnick, ou t ap chèche, men nou. Sèl animatè ki gen nan Brezil la. Yon sèl Samy pou tout yon Brezil. République Dominicaine, bonsoir. Merci infiniment, hein. Show sa, chaque samedi soir, dimanche, connecté, hein, avec animateur de la jeunesse haïtienne. Yves. Boa noite, Juliano. Tudo bem? Abraço, Juliano, em Xaxim, hein? Lè w gen blan k ap gade w, menm si yo pa konprann, men yo santi animasyon an. Nos amis Blumenau, bonsoir. Pran sans nou, hein, de Tropicana d'Haïti. Madame Billy François, bonsoir. Salutations à nos amis de New Jersey. Mezanmi, show a lwen. Mezanmi, jodi an vrèman santi m kontan, se avèk yon cœur de enthousiasme pou nou toujou pote bòn anbyans lan pou nou. Kèlkeswa kote n ap gade m atravè le monde, merci pour votre fidélité, hein. On me nomme Jean-Paul Samuel, Samy, animateur de la jeunesse haïtienne depuis Brésil sur la radio Passion. N ap anime avèk anpil pasyon, hein. One, two, one, two, ah. Hug me, hug me, kiss me, squeeze me, hug me, hug. Pa bliye ke randevou a se chak samdi swa, 10 è pou 11 è nan peyi Brezil, 7 è pou 8 è an Ayiti. Ou menm gade nan lè ke w ap gade m la, epi evalye de lè an Ayiti an. De lè kote w ap viv la, alò, padon. M pa konn ki lè l fè nan tout lemond, men pou konfime a. Alò, emisyon sa li menm li gen yon gran, gran objektif, alò. Rèv la se pou ale pli lwen, pou monte kilti ayisyèn o Brezil. Menm jan isit Brezil gentan gen kèlke djaz konpa ki gentan byen pase la. Le 23 mwa sa a, Katlas gen pou l pèfòme, hein. Nan menm lokal li te jwe dènyèman. Hug me, hug me, kiss me, squeeze me. Hug me, hug me, kiss and caress me. Hug me, hug me, kiss me, squeeze me. Hug me, hug me, kiss and caress me. Epi si toutfwa ou ta renmen sipòte Show Samy, ou kapab antre an kontak avèk nou puiske on est jeune. Nou bezwen sipò a. Puiske nou vrèman jèn, nou bezwen anpil bagay. Omwen 2 zan k ap vini la yo pou nou gentan gon stabilite nan sa k ap fèt lan. Epi tout sa k gen pou fèt anndan Brezil lan, fò yo pase pa nou menm paske n ap travay avèk anpil fòs. Mèsi paske nou chwazi swiv mwen. Share live lan pou nou silvouplè. Nenpòt lè ke w ap gade l, se pataje, pataje. Rapidement, mesdames, messieurs, on va écouter, on va auditionner, pardon, sur l'antenne de la radio Passion, Grèf Bèbè de Zenglen. Chante pi fò, chante pi fò, chante pi fò. Salutations à Elzer Milfort Jean. Merci, merci. Lontan, lontan. Dèfwa mwen konn sa mwen di, dèfwa mwen konn sa mwen fè. Dèfwa. 11 heures passées de 23 bonnes minutes dans tous nos studios, mesdames, messieurs. Presque la fin de cette émission pour ce soir. Le rendez-vous pour demain soir, nan menm lè a. Salutations à Michelor. Bon bagay, zanmi m. Félicitations, kenbe rèd pa moli, hein. Pi fò. E manmzèl konnen sa byen. Son silence est puissant. Grèf Bèbè à l'antenne de la radio Passion. Un petit peu trop, trop puissant. Zenglen! Love Cell Guarantee. Avèk anbasadè a, animateur de la jeunesse, nèg ki fè yo pè a. Merci, merci infiniment, hein. Félicitations à Roalnick pour votre courage, mon ami. Ou pa egare non, man. Ou konn kiyès pou chèche, paske ou wè l ap mennen. Samy Auxiliaire, Auxiliaire. Merci infiniment. Pa bliye pataje live lan pou nou, silvouplè. Jèn kore jèn. Jèn kore jèn, hein. Grèf Bèbè. Li gen 3 jou li pa pale, son grèf bèbè k ban m anraje. Gad on grèv, oh, gad on grèv, oh. Li gen 3 jou li pa pale, son grèf bèbè k fin ale. Bagay sa di pou mwen, bagay sa di pou mwen. Malgre m toujou eseye pou m pa rive fè li. Nou ka fè l san yo, nou ka fè l ak yo. Yo di yo gen bagay, men yo pa konn fè bagay. Gad on animatè sa, hein. Yo di lòt semèn, p ap gen lòt animatè ke Jean Marc Samuel. Alò pou Brezil la deja konfime o nivo entènasyonal, hein. Yon sèl animatè pou tout yon Brezil. L'homme le plus jeune au micro, hein, l'homme le plus cordial. Elimène. Bonsoir. Pa bliye share live lan pou nou, silvouplè. Album sa fè anpil pale anpil, wi. Epi Zazou. pou mwen. Men konpa. Walnick, ou t ap mande pou mwen, men mwen. Yon ekip ti animatè, lè yo bezwen fè, lè yo bezwen fè m wè yo, yo gon jan yo di, yo ri menm jan avè m. Yo chache ri menm jan avè m. M gon jan m ri lè m nan mikwo la. Yo di piti a twò djòlè. Felisitasyon Walnick, kenbe rèd pa moli nan travay la avè n. M konnen bagay yo pa fasil. Men m ankouraje w kenbe rèd. Ou konnen apre mwen se mwen, apre mwen se mwen, apre mwen se mwen, apre mwen se mwen. Konbyen nèg chak fwa w soti w fè bagay, chak fwa w soti w al gade. Félicitations mon ami pour votre courage. Telefòn, y ap di madanm ou bagay sou ou, konbyen nèg ki viktim de sa deja la? Tout moun konsa, tout moun konsa. Kominote ayisyèn nan o Brezil bezwen sa hein. K ap soufri de sa. Nou bezwen chanje mache a. Sa ki toujou, toujou, toujou viktim san ke yo pa fè anyen. Konbyen nèg ki inosan, ki inosan la, inosan, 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 inosan. Lucmane, m te di w m t ap fè l, ebyen m refè l zanmi m. Frero Billy! Gade moun k anba live la. Fanm ayisyèn yo p ap ban nou manti. Moun yo santi yo fyè pou piti a hein. Ban m moutre yo lò a. Jamè, jamè. Gade, nou p ap janm twonpe mari nou, menm si l fè nenpòt bagay. Se pa vre? Se pa vre? Se pa vre? M pa tande non, se pa. Nou salye tout moun Chili yo. Elimène, mèsi hein. Se mwen ki dwe remèsye w paske w ap klase randevou avèk mwen chak samdi swa nan menm lè a e dimanch. Jan pwoblèm non. Paske nou bay manje, nou fè tout bagay. On me nomme Jean Paul Samuel, l'ambassadeur de la jeunesse haïtienne, l'animateur de la jeunesse haïtienne, l'homme qui fait la différence au micro d'or. Au micro d'or, hein. Gade lòk nan mikwo, hein. Tout moun konsa, tout moun konsa. Depi se nèg ki nan sal la k ap sibi de sa la. M pa wè, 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 m pa wè. Tout moun konsa. Epi nou pral chante. Wilker Jean Méus, merci infiniment, hein. Malgre w an reta wi zanmi. Grèv o, gad on grèv o, li gen 3 jou li pa pale, s on grèv bèbèk pandan raze, gad on grèv o. Salutations à Bossienne, Mac Lakay, Jimmy Design. 3 jou depi l boude, s on grèv bèbèk k ap fin avè m. Bagay sa di pou mwen, bagay sa di pou mwen. Malgre m toujou eseye, m pa rive fè li pase. S on pyèj li tann pou mwen, e mwen pran ladan li souvan. Erè m yo pa twò. Gad on radyo hein, gad on animatè, gad on show. Pou mwen, bagay sa di pou mwen. Nenpòt ti kou. Jean Maurice Wilker, bon bagay. Nou te di n ap fè l, nou fè l wi la. Ak pantalon pas li nan mi. Grèv sa pot anbago. Nwit blanch yo menm se an. Wilnor, men show a. Gad on grèv o. Li gen 3 jou li pa pale. S on grèv bèbèk pandan raze. Gad on grèv o. Gad on grèv o. Li gen 3 jou depi l boule. S on grèv bèbèk. Yeah, the son. Nou konnen deja chak samdi, 10 è pou 11 è nan peyi Brezil, 7 è pou 8 è an Ayiti. Pa gen lòt show, hein. Show avèk animatè de la jeunesse haïtienne. Alò, anfèt, mèsi pou tout moun ki toujou rete konekte avèk nou. N ap kontinye travay la. Epi m ap anonse nou ke m gen yon fim ke n ap jwe isit Brezil, nou gen pou n sòti la ki vrèman malè. Epi si nou ta pale de feyton nou gen pou n sòti ki rele Se fòt papa m ankò, se yon lòt pwojè ankò. Epi m ap raple nou ke m pa sèlman yon animatè, m se yon aktè osi. Epi m se yon atis pent, m se yon kaligraf. Anfèt, m gen anpil talan. Jan ke m vle di mesye yo, ke je ne suis pas un animateur konpa, mais je suis un animateur complet. M pa konn si yo konprann sa m vle di an. M pa yon animatè konpa, men m se yon animatè konplè. Sa vle di anndan animatè konplè a, ou kapab jwenn tout lòt yo. Ofèt, mèsi tout le monde. Randevwa pou demen swa nan menm lè sa n ap gade m la. M ap envite nou branche radyo peyi a, radyo moman an ki se Radyo Pasyon, ke mwen menm mwen mete yon tip danimasyon, hein. Mèsi Pascal Multiservice li menm ki fè transfè, ki bay bon jan sèvis nan Chachin. Mesye sa yo kote w chita ou fè transfè a se la bagay la ale. Ou konprann, rele fanmi w an Ayiti di ke transfè a pral fèt, ou gentan nan biwo a fè moun nan chita tann kòb li. Gazman li menm ki gen lòja nan Chapeco, nan zòn EFAPI a, mesye sa vann bon jan tenis orijinal, rad ayisyen. Mesye, fò n abiye sa wi. Dènyèman mesye yo rele m yo di Samy, m wè w pa pase pran bagay yo men ou konnen ou se pi gwo animatè ki gen nan peyi a men nou gon jan N ap fè w ale! M di mesye poze, poze, poze. Pascal li menm di, afè moun ap pèsekite a pa gen bagay konsa. Epi Bòs Yèn li menm gen pou l fè travay pa l la. Gazman Lòja vann bon jan pwodui alimantè osi. Kote w ap jwenn diri, sik, lwil, farin, an gwo e an detay w ap jwenn tout bagay sa yo. Sa vle di si w ta renmen fè yon ti mèlkado menm jan avèk mesye sa yo, ou kapab tcheke yo. Ok, jan ke m di an, mesye sa yo se gran sponsor show a. Branche Samy Show, ou wè ou menm ou oblije branche l, paske sinon a. Yow! Ou wè mwen menm Fredlin François, mwen branche Samy Show, ou wè ou menm ou oblije branche l, paske sinon atè m ap woule pou. Gade love, gade love. Yow! Ou wè mwen menm Fredlin François, mwen branche Samy Show, ou wè ou menm ou oblije branche l, paske sinon atè m ap woule pou. Fredlin di l wi papa. Sak pase ou konn sa l ye deja Amaral Ti Blan nan kay brezilyen kè ayisyen nap sipote show Samy Samy zanmi pam bon bagay. Yo yo Haiti sak pase ou konn sa l ye deja Amaral Ti Blan nan kay brezilyen kè ayisyen nap sipote show Samy Samy zanmi pam bon bagay dat ansanm one love. E m panse ke misye se yon modèl, e yon modèl nan nèg ki gen volonte lè l vle yon bagay li reyalize l. So sipòte misye, like paj misye yo, so follow misye, subscribe nan you channel YouTube misye, ba misye like yo epi pataje yo nan fason pou kapab ede misye. So sipòte show Samy an, se sipòte Roody Roodboy, se sipòte mizik ayisyèn. One love, se te Roody Roodboy nan show Samy an. Ebyen, medam, mesye, jan ke n di an, li deja 11 è pase de 35 bòn minit. Merci d'être à l'écoute la radio. Radio a pa lòt ke Radio Passion d'Haïti. C'était Jean-Marc Samuel au micro d'or. L'homme qui fait la différence sur cette fréquence. L'homme le plus cordial au micro, hein. Ebyen, m ap raple w ke randevou a se pou demen swa nan menm lè a. Pa bliye, pa neglije pataje, envite zanmi w. Anfèt, felisitasyon zanmi m e animatè a. Sa k di l gen bagay la, li gen bagay, li gen bagay, men l pa konn fè bagay. Mèsi paske ou son nèg ki fò man, ou gen anpil kouraj, ou gen anpil bagay lakay ou man. So, kenbe rèd pa moli, travay la pa fasil men n ap frape. E felisitasyon paske ou gen kouraj anpil man. Ou konnen pou bif yon gwo animatè tankou Samy, sa vle di bagay yo pral bèl nan men w la epi vizibilite a nan men w. Ebyen, ankouraje man, kenbe rèd pa moli. N ap fè l ak sajès, avèk lanmou, hein. Brezil la pa gen lòt ke mwen. Ou p ap kontan. Merci tout le monde. Pa bliye pataje, like paj la. Epi depi nou wè yon paj Facebook pase devan nou, oubyen yon chèn YouTube, yon kanal YouTube parèt devan nou ki make Show Samy an, epi abòne, like, kòmante, envite zanmi nou gade, di gade gon sèl jèn animatè ki pa lòt ki se Samy Anbasadè a. Sa vle di, m se animateur de la jeunesse haïtienne. M ap travay pou la jeunesse. Depi w se jèn, ban m love la. Rendez-vous pour demain soir, 10 heures pour 11 heures. Merci tout le monde. Restez branchés la radio pour la suite de la programmation. C'était Jean-Marc Samuel au micro d'or. Alors, pardon. De même sur la table de contrôle. Rendez-vous pour demain soir. Bye bye, je vous aime, hein.